bagay lakay li ye. Bon, e n ap remèsye yon frè nou ki fè nou jwenn yon videyo ke nou t ap chache lontan. E se trè byen, gon frè nou ki arive fè videyo a, poste li. An premyè, n ap salye misye, n ap remèsye l tou pou videyo a, paske gen anpil Ayisyen ki pa t janm konprann sa. Yo jis te konn tande l, men yo pa t konnen l. Paske, byen ke n ap viv nan peyi Tonton Sam nan, ou konprann, gen anpil bagay yo fèmen je yo de Ayiti. Men se pa paske yo konnen. Se pa paske, I mean, sa m vle di, se pa paske yo pa konnen kisa k Ayiti a, non. Paske yo konnen kisa ki pèp ayisyen an. Ou konprann? E se l'une des raisons tou. Si Ayisyen pa ka met tèt yo ansanm pou yo viv ansanm, yo menm tou, yo fotif. Yo nan tout konplo yo ki fè ke yo p ap janm aksepte Ayisyen met tèt ansanm, paske yo konnen ki pwisans Ayisyen genyen lè Ayisyen met tèt ansanm, ke y ap travay ansanm, kisa nou ka fè. Nou konprann, se pa konnen yo pa konnen, non. Men se akoz yo konnen tou ki fè y ap aji konsa, yo p ap janm aksepte pou tout Ayisyen nèg nwè, jan yo rele nou an, met tèt ansanm. Paske yo konnen si nou kolabore ansanm, kisa k ka pase. Alò, m p ap kenbe anpil, m deja remèsye nou e m ap pwofite di nou ale sou chanèl la, nou konnen l deja, bagay lakay li ye. Paske nenpòt kote bagay la ye a, fò nou jwenn li pou nou pote l pou ou. Alò, premye, jan m di a, n ap remèsye frè a. Epi li menm ki fè nou jwenn videyo sa. Paske gen anpil Ayisyen ki te konn tande l, men yo pa t janm kwè l. Ou konprann? Yo te konn tande l, men yo pa t janm kwè l. Men se kounye a, yo nan reyalite a, men nou wè jan l ye, bagay lakay. Alò, m prale, pa bliye si w potko subscribe sou chanèl la, al subscribe sou bagay lakay. Share videyo sa. Pa sèlman pou mwen non, pou frè a ki fè videyo a, pou montre nou kisa k listwa, kisa Ayisyen reprezante, ki pou montre nou tou kijan blan fèmen je l sou Ayiti, e pa konnen yo pa konnen ki pwisans nou genyen. Alò, share videyo a avèk lòt zanmi, lòt moun nou konnen k p ap konprann, ok? Alright, so, m swete nou enjoy videyo a, gade li, epi. Ok, edikasyon sa pou m edike moun k ap gade bagay sa la, sa se Ayisyen lè n te ede Ozetazini goumen. Koulye a la nou live nan Savannah, Georgia. Alò, moun ki pa t konn bagay sa, istwa sa, sa se lè nou menm Ayisyen nou te ede Ozetazini goumen. Moniman sa yo, sa se nèg yo ki te soti Senmak, ann Ayiti, yo te anbake pou yo te vin isi, bagay sa yo, pou yo te vin ede Ozetazini goumen. E yo mete moniman sa pou reprezante nou menm, Ayisyen. Alò, si w gade tout kote e yo ekri yo, n ap gade, e m ap ba nou yon ti zoom ladan l pou n gade byen. Ok, pandan m ap vire a, nou pral gade kote l te make Senmak lan vre. Men lontan m pa konnen poukisa Ameriken te rele Ayiti Sendomeng, Sendomeng, kisa bagay sa. Pou mwen menm, mwen se Ayiti, se Ispanyola l te rele. M pa konnen poukisa se Sendomeng yo mete. Ou konprann sa m di w lan? Alò nou menm ki la, k ap gade ti videyo sa, m pral montre nou kote yo mete non Senmak, kote nèg yo te anbake a. Alò, menm ki la, ou ka share ti videyo sa pou lòt moun ka edike tèt yo de Ayisyen, paske nou menm se yon gwo pèp nou ye. Aprann sa, leve, kenbe tèt nou byen wo, leve tèt nou byen wo pou n fè konnen, wi, Ayisyen, nou te ede Ozetazini goumen. Alò, ou menm ki pa t konn sa, men moniman yo, men moniman yo, e m ap fè yon ti pase pou nou wè kote yo ekri de bagay sa yo. Ok. Alò, aktyèlman la, m live nan Savannah, Georgia. Ok, m ap fè ti videyo sa pou montre nou. E ou menm ki gade l, separe l a zanmi w pou l wè. Pou nou konnen, pou n ka fyè. Se pa pou n ka fyè non, nou fyè, nou se yon gwo pèp. Ok, si w pa t konn sa, se paske nou menm, Ayisyen, nou pa konn valè nou. Sitou moun ki anvi pouvwa yo, nou pa konn valè nou. N ap plede goumen antre nou menm pou n chase pwòp frè nou. So, n ap remèsye tout moun ki gade videyo.